Hey guys, sa k ap fèt? Jodi a la, m deside pou m montre nou kijan m fè ti breakfast mwen. Sa e ze a k ap brase la. Epi kounya la, m ap mete lwil la. Konprann? Pou m al fri ba yo la. M mete ti pen an nan toaster pou kèlke segond. Epi la, ze a gentan kòmanse bon. Pou m pa di l fin bon nèt. So n ap vire l pou l pa rete kraze, paske m pa renmen lè l twò kuit. So la, n ap prepare bwa e ji nou pral fè a, se yon smoothie. So, nou mete fig, nou mete pòm, nou mete strawberry, epi nou mete manba ansanm avèk lèt. So la, n ap vide lèt la la, apre sa, n ap mete yon ti sik, ay, ba la tonbe. Apre sa, n ap mete yon ti sik tou piti avèk yon ti sèl. Ok, so sa e la, m ap mete manba pou m mete touch final la ki se te manba ansanm avèk sèl la ki rete. M gentan mete sik la deja, so m ap mete yon ti sèl la tou piti. Epi m depoze l sou blender a la, m pral vire ba yo pou m fè yo mikse tout ansanm. So, now, nou pral mete tèt blender a epi on blender a. Liquefaction. So la, pen an gentan prè. Epi nou pral mete bò ti ze a la ki gentan byen chita. Pou la, blender a gentan fin ban nou bon sèvis la. Epi ti ji a la n ap gade la, timoun, ji sa tèlman gou. M sezi. M bwè tout. M bwè tout, tout, tout nèt, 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 nèt. So la, tout bagay set up, sa e ze a la n ap gade. Sa rezilta final la. Konprann? So, yo toujou di gason ayisyen pa fò, yo pa konn fè manje. Alò, mwen men ti breakfast la, yon ti zaboka, yon ti ze, yon ti pen toste.